Après, le jour même, le matin même, ke kriminèl yo te asasine lachman le président de la République, lapolis la te mete tout ekip d'investigation an branl pou l te ka pran dispozisyon pou retwouve kriminèl sa yo, dilijante ankèt administrativ anndan lapolis la e mande DCPJ pou li deklanche ankèt pa l. Se yon dat ki deja ap rete nan listwa peyi a, 7 jiyè 2021, des assaillants rantre kay prezidan an e asasinen l. Le lendemain, le jour même, je pourrais dire, lapolis lan te bloke pasaj bandi sa yo e nou te bloke yo pandan prè de 8 è de tan jiskaske nou monte yon aso sou yo e nou te stope la plupart d'entre yo. Enpak asasina sa fè sou peyi an, le monde entier, fè ke lapolis lan jwenn kolaborasyon plizyè peyi ki mete a dispozisyon ekip dankèt yo tout mwayen nesesè pou n ka ale, pou n ka rive sou bandi yo le plus vite que possible. E nou sou yon bòn pant, ankèt la trè avanse e nou te gen kowoperasyon Interpol, ke n fè pati de li, la Colombie, Lèzetazini e dòt lòt peyi ki au fur et à mesure ap kontakte nou, swa pou ban n enfòmasyon, swa pou ofri nou kolaborasyon yo. De nivo dankèt, lankèt administrativ o nivo entèn, nou deja, alò o nivo de l'inspection générale de la PNH, nou konvoke kòmandan inite espesyalize ki te responsab sekirite prezidan an. E gen de dispozisyon ki pran a lankont de se responsab. Nou gen jiska prezan 4 responsab ke nou mete, lenspeksyon jeneral mete an izolman, e 24 lòt ki sou mezi konsèvatwa. Ban m pran yon ti tan pou m eksplike nou sa k pase a. Nou fè l deja, men avèk prezantasyon sa a, ki gen plis imaj, n ap retrase sa k pase. Foto sa a, o milye a, t ap sikile sou entènèt la. E, on pur hasard, nou te ka di, tout eleman ki planifye, egzekite asasina a, yo te reyini nan yon otèl Sendomeng. Men aktè yo, gen de moun ki apreyande deja, le doktè Sanon, Solage, ki se youn nan moun ki fè kowòdinasyon avèk la compagnie de sécurité vénézuélienne basée à Miami, a goch, e nou gen yon lòt konpayi, Worldwide Capital Lending Group, se konpayi sa nou kòmanse travay sou li ki ta kolekte kòb pou ke mesye yo kapab egzekite ak kriminèl sa ki te mennen a asasina prezidan an. Kòm nou ka wè li otou de tab la, li a les auteurs intellectuels ki responsab de gwoup sa yo, yon gwoup teknik pou rekritman, lòt la pou finansman. E otou de la tab, ou ka wè aktè yo. Akote, au fond, il y a le docteur, debout à droite, le responsable de la compagnie de financement, E yonn nan moun ke n ap chèche, se èks senatè John Joël Joseph ki te nan reyinyon sa a. Kòm nou di, se yon reyinyon de planifikasyon asasina prezidan. La a, koneksyon an pi klè. Solages ki te fè kontak avèk CTU pou rekrite premye gwoup de kòmando an Kolonbi, avèk lè de premye de kòmando sa yo ke n kaptire, lòt lan nan operasyon an, e misye pa la ankò. Avèk koneksyon ki genyen konpayi de sekirite a ki plase pou te rekrite moun sa yo. Men responsab la, yon sèten Antonio Intriago Valera, Venezyelyen ki pwopriyetè konpayi CTU an, ki baze Ozetazini, li rantre plizyè fwa ann Ayiti pou kapab kòmanse fè mizanplas pou egzekisyon asasina sa. Sa se dezyèm eleman, dezyèm konpayi an ki fè demach, siyen yon kontra avèk le medsen, youn nan otè entelektyèl yo, pou chèche finansman pou li. La a se tout kontak ki fèt, tan avèk youn nan moun ke nou kòmanse arete, avoka youn nan konpayi sa k ap evolye ann Ayiti, e lè diferan aktè, lè yo deplase, kontak yo genyen ann Ayiti e aletranje, pou yo kab planifye operasyon sa a. La se gwoup sa a, dènye te genyen yon gwoup de 4 ki te deja ann Ayiti, e le 6 jen, nèg yo soti an Repiblik Dominikèn, tout tikè yo te achte, nou retrase l, kat de kredi ki peye biyè yo, mesye yo soti an Kolonbi, yo pase pa Santo Domingo, yo rantre ann Ayiti le 6 jen, e depi lò yo ann Ayiti pou planifye operasyon yo. E la nou genyen tout mesye kolonbyen yo, jan n konnen l, 3 te stope, 18 lòt sa yo, yo an detansyon, n ap fè odisyon avèk yo pou n kapab retrase kisa yo konnen, ki wòl yo te jwe, pou ke nou kapab retrase, remonte a tout lòt moun ki pa site la a, ki poko nan ankèt la, yo site nan ankèt la, pou n kapab retrase otè entèlektyèl yo. Gon patikilarite nan pwofil mesye sa yo, tout nèg sa yo se de ansyen militè de fòs espesyal de la Colombie, yo gen fòmasyon, men tout fòmasyon ke yo gen. Donk se yon bagay ki planifye, yo pran dè ekspè, dè kriminèl ki konn fè travay sa a byen pou yo ka rive a bout de aksyon kriminèl ke yo te vle komèt. La a se de Ayisyen, Ayisyen Ameriken, Ayisyen Ameriken ke nou deja apreyande. De premye yo, Solage e Vincent, dès le début, yo planifye, yo patisipe nan tout operasyon yo, nan rekritman. E la, se de lòt moun ke n arete, nou twouve lakay yo, e materyèl de pyès a konviksyon ki pwouve ke yo te patisipe, yo te ede d'une façon ou d'une autre, e pou yo kapab fè 7 jiyè a. Materyèl ke n konfiske lakay moun ke n arete yo. Mesye Covington, men sa n jwenn lakay li. Fò w gade l pandan kèlke segonn pou lè priz de foto. Dezyèm nan. Next one. Mesye Dragon, men kisa n jwenn lakay li. Moun sa yo se de moun, depi lè mesye yo rantre nan peyi a, swa yo patisipe nan planifikasyon rankont a plizyè nivo, swa yo loje yo, swa yo lwe machin pou yo, swa yo chèche zam pou yo, swa yo lwe machin e achte sirèn pou mete nan machin yo. Donk se enplikasyon sa yo a yon nivo ou yon lòt, tout moun ke nou pwosede a arestasyon deja nan operasyon sa. Gen de moun ke n ap chèche, men nou lanse de manda pou yo avèk avi de rechèch. E nou pral ba nou lis lan avèk foto avi de rechèch yo. Nou genyen Badio Joseph Félix. Nou ka di misye se plak tounant operasyon an. Li resevwa mesye yo, li lwe kay pou l mete yo. Yo lwe yon kay nan menm katye kote prezidan rete a. Yo fè rekonesans plizyè fwa pou yo kapab wè tout detay kòman yo pral monte operasyon an. Donk, men tout wòl ke misye te genyen. Mesye yo te itilize non DEA pou di ke se operasyon DEA, men se pa t vre, se te yon kouvèti. Badio se li ki fè tout miz an plas la, e li k prepare tout logo yo, tout atifis materyèl ke moun yo genyen, lokasyon de veyikil, se te wòl pa l. Lèks-senatè John Joël Joseph, ki jwe yon wòl kapital, nou detèmine se li k bay zam, se li k planifye rankont, se li k fè lyezon avèk les auteurs intellectuels, li patisipe nan asasina prezidan an, lapolis ap chèche l, nou mande popilasyon an akonpanye n, si n wè moun sa yo, si n gen enfòmasyon, rele lapolis pou ke finalman, finalman mesye sa yo ki fè tout tan sa a ap planifye ak kriminèl sa a, remèt li bay lapolis, lapolis ap fè odisyon avèk li pou finalize ankèt la. Rodolphe Jaar, ki ke n ap chèche, avi de recherche lanse kont li, li genyen wòl ke l jwe, li loje moun yo, li achte materyèl nan plizyè magazen de la place pou yo kapab fòse antre kay prezidan an. Donk se yon moun ki gen yon enplikasyon dirèk nan asasina a. Nou wè l, non l, vizaj li, popilasyon ayisyèn, nou mande, nou mande pou nou bay lapolis enfòmasyon sou kote nou konnen ke n ka jwenn moun sa yo. Se pa eleman sa yo sèlman, gen lòt moun n ap chèche pou pa nwi kontinwite ankèt lan, nou poko ap revele non yo. Mesye sa se avoka CTU a, òganizasyon ki t ap fè rekritman yo. Li genyen kontak avèk lòt òganizasyon sur place. Li fè lyezon, li chèche materyèl menm jan avèk lòt moun yo ke nou sot site. Ke se moun nou arete, ke se moun nou deja gen avi de recherche, ke se moun n ap kolekte enfòmasyon, swa pou n pran yo, swa pou nou mande popilasyon an èd pou nou kab mete men sou yo. Ah, ok, byen entendi. E se enfòmasyon ke pòtpawòl la sinyale m. Lajistis lanse 7 manda damne, 4 endividi ke n sot di ap rechèche avèk le manda. Anketè polis jidisyè ap tande moun sa yo chak jou, plizyè fwa dan yon semèn. E nou genyen nan tout operasyon ke n monte yo, gen 10 kay ke n deja pèkizisyone, gen de materyèl ke n jwenn ladan yo. Donk se te prezantasyon ke lapolis la fè ak popilasyon, avèk nou menm laprès, pou n di lapolis la p ap kanpe. Lapolis la mobilize 24 sou 24 pou nou trete ka yo, avèk kolaborasyon de lòt òganizasyon entènasyonal k ap akonpaye nou. Lajistis ap fè travay li. Tout eleman ki enplike de prè ou de lwen nan asasina sa a, lapolis lan ap rive sou ou. Ke w te anndan lapolis lan, ke w te anndan peyi a, ke w te andeyò peyi a, pa gen kote ou ka kache. Paske yo oze asasine yon prezidan de la Repiblik, yo frape peyi an, tout Ayisyen ki renmen peyi l, tout Ayisyen ki vle estabilite, tout polisye ki gen pou misyon pwoteje e sèvi, sipoze santi l konsène pa travay sa k ap fèt la. Menm si w pa nan DCPJ, menm si w nan direksyon jeneral, menm si w nan yon komisarya, yon sou komisarya, menm si w an pwovens, chèche moun sa yo ke n ap chèche a. Si w jwenn yon enfòmasyon de popilasyon nan zòn ou, menm si w te Jeremi, Ansdeno, fè enfòmasyon an monte, paske nou bezwen tout enfòmasyon pou n kapab finalize ankèt la e remèt dosye a bay lajistis pou ke fanmiy prezidansyèl lan, peyi a, lemond antye finalman kou menm si n gen pwoblèm, men gen de moun ki kanpe nan peyi a pou defann onè peyi a. E se sa lapolis la fè. Mesye yo atake, yo panse Ayiti se te yon lakou, nou bloke yo menm jou an, lapolis avèk peu de moyens ke l genyen bay repons la. E n ap kontinye bay repons lan pou n ka finalize ankèt lan, ke fanmiy prezidansyèl la, peyi a jwenn jistis. N ap pale pli ta. M ap chèche enfòmasyon pou nou. Rete konekte. A byento.